Kè m, sa k fè m fè dezyèm pati sa, se paske m jwenn kesyon sa souvan. E m konnen gen anpil moun nan legliz ki poze tèt yo kesyon sa. Gen moun ki di konsa ke yo pran yon vèsè biblik kote ke Pòl t ap pale avèk legliz Korent ki te konn gen anpil dezòd ladan l, li di wi, si yon moun ap pale an lang, si pa gen yon moun ki la pou nan sa ke w ap di a, ke gen yon moun ki ka entèprete sa w ap di an, otomatikman ke w sispann pale paske. Fò w konprann ke gen plizyè dimansyon nan pale an lang. Gen yon lè w ap fè l se priye ke w ap priye, ou santi ke w ap entèsede. Ok? Gen yon lè w ap fè l ou santi w ap entèsede. Y a di ou jis ap priye menm jan yon moun te ka priye. Gen youn ou santi ke w nan yon nivo de konvèsasyon, kote ke ou santi menm, se kòmsi gon pawòl, chak pawòl ou fin di, pawòl la ap vini, pawòl ou stop, epi ou wè pawòl, se kòmsi Sentespri de Dye ap pale avè w, menm kote ou kontinye pale, se tèlman pwofon, m pap ka eksplike w li nan yon ti bout videyo. Fò w viv li pou konprann ke sa m ap di w la, men m vle fè w konprann li. E gen youn tou ki pwofetik. Pa egzanp, sa rive m dèfwa ke Sentespri de Dye mete yon pawòl nan bouch mwen pou m di yon moun, otomatikman ke m pral pale, epi m panse m pral di moun nan entèl, epi pap, li pran kontwòl la. Epi tout sa m pral di yo, se li ki pèmèt ke mwen di l an lang, mwen ba l esplikasyon, mwen di l an lang, mwen bay esplikasyon. Sa a se yon lòt dimansyon ke li. Ok? Sa se yon lòt dimansyon ke li ye. Men gen moun ki pa konprann sa, ki kite ke moun ap di yo konsa ke, oh wi, nou pa, non, non. Men ekout, si pale an lang, si pale an lang se t on pale nòmal ke li ye, pou tout moun ta konprann, pou chak sa w di w ap entèprete, ou pa bezwen pale an lang. Non, ou pa ta bezwen pale an lang. Si tout moun bezwen tande l. Labib di nous ne savons pas prier, se pa des soupirs inexprimables. Se yon bagay ki pa eksplikab, yon bagay ke w pa ka eksplike moun, se nan espri w ke l sòti e l pèmèt ke sa w ap di an, Bondye, Bondye l ale dirèkteman, paske se Sentespri de Dye an twa, se Sentespri de Dye ki aktive l nan ou, ki pèmèt ke w ap pale nan yon langaj selès. Se sa ke l ye. Donk ou menm jodi a k ap tande m, m ta renmen w fè eksperyans sa. E chak kretyen, si w pran tan pou tande m, se paske ou gen yon bagay ki atire w. Nou chak, nou bezwen fè yon eksperyans pèsonèl. Lè m ap di w sa, espirityèl avèk Bondye. Se de bagay ki ka chanje lavi espirityèl ou. Se pa vre vi kretyèn fasil. Se pa vre ke de ti kout chan alelouya montre moun ke w ap sèvi Bondye. Se vre se sa ke li sèlman. Se yon lòt dimansyon lè w viv quelque chose de spirituel avèk Bondye. Se yon lòt bagay ke l ye. Antank èt imen, pa bliye sa, nou viv avèk 5 sans nou. Gen bagay lè nou viv li, pa gen moun ki ka anlve l nan nou. Men 5 sans ou wè wòch ou wè wi m wè sa se nwa m wè sa se blan. Men kan se espirityèl ou pa ka eksplike l men sof ke se menm jan a fwa w ou pa ka eksplike yon moun nan tout sa w ye la kòman w fè tonbe an amou a Jezi kòman w fè ka kontinye kwè apre tout tan sa yo kòman w fè moun nan fanmi w pa aksepte Kris men ou menm pa gen moun ki ka anlve sa nan ou se espirityèl ou pa kab touche avèk li. Menm ou menm dèfwa gen bagay ke w ap viv w ap di men Senyè poukwa kote w ye? E poutan menm ou menm nan talè w ap pale de Bondye, w ap chache Bondye, w kontinye ap priye paske li espirityèl. M pa konn kòman yon pitit Jezi, yon pitit Bondye fè atache o mond fizik. Nou ta sipoze aswafe ce qu'on appelle le surnaturel de Dieu. Kòman n fè pa anvi le surnaturel? Kòman fè nou pa kab anvi ke Bondye itilize men nou, itilize bouch nou, pèmèt ke nou viv dè choz ka ouvri zye espirityèl nou, ka ouvri zòrèy espirityèl nou? Kòman fè yon nonm kon Elize l ka chita pou l ap tande wa k ap pale lakay li? Kòman l fè k ap kanpe pou l avegle dè moun pou l di, Senyè, m vle pou avegle yo, pèmèt ke yo pa wè m? Kòman? E poutan menm Bondye sa di l pa chanje, se menm Bondye pa nou an. Ou menm ou nan pwoblèm. Dyab la antre lakay ou, li fè sa l vle lakay ou, li manje lakay ou, dòmi avèk ou la, ou pa janm konnen ou se pitit Bondye. E pou w aksepte sa, ou aksepte viv vi kretyèn ou konsa. Men m gen enpresyon gen nan nou, lè n kite latè nou rive nan syèl, n ap fè move san anpil. Pou n di sa n pase anba men ènmi an, n ap di men kòman pou n fè te konn ap viv tou sa? Èske se paske nou pa t konsyan oubyen nou te kite relijyon nou mennen nou, pèmèt ke Bondye gen de plan ekstraòdinè pou nou, men nou menm nou ayè? Non, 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 kite m kwè nan sa ti pastè m lan di a, kite m kwè nan sa relijyon m di a, paske se li ki bon, se pa sa Jezi di. Se sa k fè ke gen nan nou kote nou ye a, n ap toujou ret la. Poukwa? Paske souvan benediksyon nou konekte a apèl nou, men nou pa ka rantre nan apèl nou paske nou pa aksepte les choses de, nou pa aksepte les choses surnaturelles de Dieu. Tout sa n vle nou vle, chak bagay mare tèt nou, mache mennen yon vi de pyete, montre moun ke se nou ki gen Jezi nan nou, epi tout moun se pitit Satan, epi kounye a la se sa k enpòtan pou nou. Men Bondye, se pa la Bondye vle al avèk ou, Bondye vle manifeste glwa l, men w pa aswafe de sa, ou jis aswafe de ti chan, epi pou tout moun wè èske se ou k konn sèvi Jezi pase tout moun. Se sa w vle. Men le jou ke w pran konsyans pou konprann ke Bondye mete w sou tè a pou yon bi, Bondye al chèche w pou yon bi, e se li ke w ap swiv. Jezi di, je suis le chemin. Se pa pastè, se pa relijyon, se pa pèsonn. E si w pa deside fè l konsa, w ap echwe e w p ap janm wè anyen de Dye, menm si w pral nan syèl. E lè w rive, w ap wè tout sa Bondye te prepare pou ou, pou l te fè sou tè avèk ou, li p ap gen fè. Se domaj ou p ap ka tounen. Men jodi a, si w ap tande m jodi a, Bondye fè apèl a ou menm ki ta renmen w eksperimante kèk choz ke pi gran ankò ke sa m te viv la. Ke jodi a ouvri kè w. Gon kote Bondye vle al avèk ou. Li p ap ka al avèk ou kote w ye a, nan plas kote w ye a, nan anviwònman kote w ye a. Ou bezwen di, Senyè, retire m nan plas sa. Ede m sòti paske m prè pou m swiv ou, men pa swiv un homme. Ke Bondye beni w.